Jwaye Nwèl. Youn lan bagay yo ki pi enpòtan, chak premye janvye pou kilti ayisyen an, se soup joumou. So li enpòtan, chak premye janvye, lè n ap mache lakay moun, pou nou gen ase kontenè pou mete soup joumou yo ladan. M pa manke kontenè. M pa manke kontenè. M pa fimen w. Come on, man. M pa fimen w. M mete soup la. M mete soup an. 1, 2, 3 bòl soup. Ouh. Ah! Byenveni ane 2022, mezanmi. Ouh! Lè yon nèg voras pou soup, m pase 4 jou m ap manje soup. Ouch! Ayayay! Ou konn sa m wè? Plis soup m manje, plis grangou m grangou. M pa kwè lan tan nèg yo t ap fè revolisyon lan 1800 konbyen an, yo te manje soup anvan yo te batay. Yo pa t ap gen fòs. Franchman, yo pa t ap gen fòs. Ouh! An nou remèsye UNESCO ki rekonèt soup joumou kòm youn lan pi gran manje sou latè, sou lemond. Bravo UNESCO, bravo. Antouka, byenveni pou premye episode Tonton Frekan pou ane 2022. Silvouplè, abone channel mwen. Klike link lan pou antre nan group chat WhatsApp Tonton Frekan pou vin pran plezi, retire strès epi kontakte Tonton tou. Ok, pataje, kòmante, like, tout bagay sa yo. Pa sèlman like videyo a, men also like paj nou sou Facebook, sou YouTube, sou Twitter, avèk Instagram. Kòman 2022 a ye pou nou? Pou mwen, Tonton, li kòmanse trè byen. Mwen gen anpil moun deyò a ki bezwen kwense, ki bezwen kwense moun. Ke jèn, ke granmoun, menm bagay la. Tout bon, wi. Ke jèn, ke granmoun, menm bagay la. M sezi lè m te wè videyo sa sou rezo a kote on granmoun t ap pale kòman li konn abitye byen pase e li toujou vle byen pase. An nou wè! Ay ay mwen fini nana nana chache yon zozo chache 2 nèg nou pral konyen la kòk blan pou wè si vakabon ap koupe ti koko map fè tyòp anpi gason ap mandem kòman koko w fè sèk konsa m kite konyen nana m kite konyen depi 9 me 94 kounya si yon gason foure bwa nan anba langèt mwen langèt map kenbe zozo a. Map fè nèg yo konyenm pou granmesi. Anpi wap kouche la, anpi map fè nèg la banm yon gwo gouyad lage nan kokom dou. Ou menm poum gouye tou pou lage doup. Wap tande yon bagay kap fèt twòp. Nou pa ka di granmoun sa pa gen dezòd sou yo. M ta renmen lè m ta rive nan laj sa pou m ta gen madichon pou m ta dezòd menm jan kwè granmoun sa. Gen anpil moun kap pale de bòbòt nan 2022 a, y ap mete tatou, y ap ekri non moun sou bòbòt, y ap mete foto moun sou bòbòt. Gen anpil moun ki vle mete non avèk foto m sou bòbòt yo. Mèsi and tonton love you. Ann nou koute. Monchè, m ap ekri non nèg la sou do bòbòt la. M ap mete non nèg la sou bò bouda m. Dye! Epi yon flè ap nan senti m. Epi non nèg la ap sou tete m avèk yon kè! Epi degaje w byen fè l mwen pase epi m tou rache tèt nèg sa, m tou vòlè nèg sa. Nèg ki pi galan, ki pi jèn jan degaje l. Epi non l prale. Hey! Men la sèl choz mezanmi tande. E tonton frekan di l ap mete m deyò nan gwoup la, men genlè non tonton frekan genlè sou do bòbòt la pou li wi li menm, ou konprann? Ay li menm li pi move. Ay, li di l ap fout mwen deyò, nou menm nou p ap mete m deyò nou menm. M ap mete l bò bouda m. Bò bouda m, bò kou m, sou tete a, toupatou nèt. Tout kò m pou nou. M ta swete tout medam yo deyò a ekri non m sou kò a yo. Tonton frekan. Nan kenpòt kote nan kò a nou nou vle ekri non m ok. M ta byen apresye sa. Tonton love you. Sonje pataje videyo a, klike link lan ki anlè a oubyen anba pou antre nan gwoup chat WhatsApp Tonton Frekan oubyen voye yon mesaj ban m sou nimewo WhatsApp mwen epi m ap voye yon mesaj ba w ka trape link lan pou antre nan gwoup chat WhatsApp Tonton Frekan an. Ap pale de gwoup chat WhatsApp la. Chak fwa m ap tcheke yon status yon moun nan peyi Dayiti, m wè yo gon fyèv, yo gon grip. Ok, y ap poste de sa tout lajounen. Oubyen se bay y ap pran pou yo manje, pou yo ka jere grip la, whatever. Moun yo, kowona ou gen tande. Ou pa gen kenn fyèv, ou pa gen kenn grip. Se kowona ou gen, sa rele omicron nan, ok? Omicron kowona ou gen. Alright? Tout bon, wi? Ann nou tande yon ti dam ki t ap pale de yon fyèv li gen, epi w a di m konsa ke si w pa panse, si se pa kowona li gen. Koute, wi, ou ka gen tou. Oh, gade kijan l devine bagay la. E pa sèl sa, pitit m gripe, nen m bouche, tèt mwen ap fè m mal, kò m ap fè m mal, tout kò m cho. Ou tonbe a plon wi pitit. Mizè m ap pase la. Men m pa ka konprann ou genlè se yon pwofèt, ou genlè wè, ou genlè wè. Ou se sèl moun ki fè kòmantè nan stati m ki tou di m sa. Baby, m konnen w rele m sou WhatsApp, ok? Men se kowona w gen. Se kowona w gen, ok? Alright? Ou pa panse w gen kowona? Di m non. Non, non, se pa kowona cheri, se pa kowona, se yon fyèv ki deyò a. Moun lakay mwen te genyen l deja. Moun lakay mwen te genyen l deja. Lè yo ban m al pale, li fè m fè mye. Se yon fyèv ki te gen deyò a. M gen pifò zanmi m ki di m sa. Men sa k fè m gen fyèv lan. M te soti, m pran pousyè. Depi lè m rantre a, nen m anndan tou nen m ap pede pike m, l ap pede grate m. M kòmanse ap estène, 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 m vin gripe. Grip lan tou ban m fyèv. E konsa. E patnè ki rele m sou WhatsApp kounye a la, di m sa w panse de sa ti dam sa sot di de kowona a? Kèt, Ayisyen nou menm Ayisyen nou tèlman nou tèlman on jan m pa konprann. Menm kowona nou diferan. Menm kowona n ap pran diferan ak lòt nasyon. Kèt mesye, nou gen pwoblèm wi. Mwen dakò ak ou, ok, mwen dakò ak ou. M bezwen konnen ki medikaman n ap pran pou jere afè de kowona sa, ok. M bezwen pou nou di m kisa n ap pran pou jere kowona a. An nou wè. Tonton Frekan, m te di w sa. Ou wè la m poko kòmanse nan byè a, m pran yon Ginex avan. Sa meyè remèd pou kowona. Ou menm ki gen kowona, depi jodi an, pran yon Ginex epi w fè sa wè. Yes. Bravo. Tonton Frekan wè, men medikaman. Vwala. Si w gen yon lòt remèd lakay ou w ap pran, voye ba Tonton, m ap pataje avèk tout fanatik Tonton Frekan yo, ok? Pase m pa vle pou kenn moun malad pou ane 2022, ok? Ap pale de malad. Kisa pase Ariel Henry, hein? Yo di pa vini Gonayiv, l ale Gonayiv. Ann wè kòman bagay la te pase pandan li te fè frekan Gonayiv, ok? Nou pa te pè. Nou pa pè. Nou p ap janm pè. PM nan ki ale la. Kounya PM nan ki ale la, anpil kat, anpil katouch. Se nèg tè a nou ye. Nou di madigra pa pè w, se moun ou ye. Men yon sèl bagay, yo tout moute machin, y ap prepare pou yo jete pye yo. Granmoun 73 ane a kanpe li di nou konsa ke li pa pè nou. Malgre li wè leve kouri. Nou wè tout foto yo kote lap li ap leve kouri a. Men nou ayisyen nou ranse wi. Ki kè nou te gentan bon nan photoshop konsa. Gade foto sa nèg la ap fè kote li mete youn nan nèg sekirite gad a Ariel la ap kouri. Ap kouri avèk yon track star. Mezanmi nou ranse. Sa m te pi renmen an se foutbòl la. Nèg foutbòl la. Yo mete Henry ap jwe gòl. Ap jwe foutbòl. Antouka, mezanmi, m ap tann nou pou nou rantre nan gwoup chat WhatsApp Tonton Frekan, ok? Vin jwenn mwen pou nou pran plezi, pou nou ranse, pou nou tape tout sa k bon, ok? Pou 2022 a. Pataje videyo a, klike link la ki anlè oubyen anba videyo a pou rantre nan gwoup chat WhatsApp Tonton Frekan an. Pataje paj la, renmen paj la, abone paj la, lan YouTube, lan Facebook, lan Instagram, lan WhatsApp, tout bagay sa, ok? Excuse me. Men apre fin manje ti soup joumou, m age m sou katriyèm jou, depi m ap manje soup joumou. N a wè lòt semèn moun yo.